Mwen menm, m renmen preche a temwayaj. Yè swa, m te kòmanse di nou kote Bondye pran. M te di nou, manman m fè 15 pitit. E papa m fè 4 pitit ak yon lòt fanm. Sa fè 19. E nan 19 pitit lan, se mwen menm ki le dernier. Yo te di m dènye ze a. Lè manman m fè m, li te gen 43 an. E lè m gen 8 an daj, ane 2000, papa m mouri. E lè papa m mouri, nou te Ayiti, pa bliye m di nou m soti Plato Santral, Bèladè pou nou pi presize. E lè papa m mouri, donk ane 2003 vin rive, e yo leve kont gouvènman Aristide lan, epi yo kòmanse boule kay moun. Konbyen moun ki sonje sa la? Istwa, nou pa ka bliye sa. Epi bò lakay mwen, Sanpèd, e te gen yon bann Konvèjans. Se nèg ki te leve kont Simo. Èske nou la? Yo leve kont gouvènman an, yo t ap goumen pou Aristide ale. Donk, lè Simo sot Pòtoprens, yo vin bò lakay mwen, yo boule tout kay moun ki te asosye a Konvèjans. E pa sèlman yo boule kay yo, men moun yo jwenn, yo tire moun yo. Donk, lè fanmi m konn sa, majorite frè m yo te gentan isit, yo voye chèche m Ayiti ak manman m. Lè nou vin isit an 2003, fen 2003, e bagay la te cho ann Ayiti. M pa gen paspò, manman m pa gen paspò, e se an fwontyè a n ap pase. Men, gras a Dye pou nou, nou te gen bon ti koulè, bon ti cheve, se kounye a nou pa konsa ankò. E yo monte m nan machin nan, pastè, epi nou wè guardia k ap pase, yo pral chèche moun. Yo di, "Quítate de ahí, tú eres dominicano." Gen moun ki la aswè a? Èske nou ka bay Bondye yon aplodisman, silvouplè? Mwen, m pa vin pou m fè djòlè la, m vin di w kote Bondye pran m. M te gen yon chemiz blan sou mwen. M te gen yon bout pantalon blan sou mwen. Ou pa bezwen mande m ki koulè tenis mwen te ye. Paske yon blan m ye. Èske nou la? Tenis blan m nan pye m kareman. Sa w te panse? Epi m vini. M pase. E lè nou rive, yo pa poze nou kesyon. Ni mwen menm, ni manman m. Nou vini isit. M te gen 11 an daj. E lè m rive Sendomeng, papa m, manman m pa t montre m vòlò. E yo pa t montre m mande a kwi nan lari. Yo te mete nan nou yon espri travayè. E depi Ayiti, m te konn gentan ap fouche, ap sakle pou m fè jaden m. Ebyen, lè m vin isit, m chache sa m jwenn pou m fè. M vann palomitas, m vann helado, m netwaye soulye, m vann zaboka, men m la, m pa mande. Konbyen jèn ki la? Sa m ap di nou la a, se vre. Bondye gen yon wout l ap fè avè nou, men fòk nou aksepte pou n pase nan wout la. E nou dwe viv lavi a pa etap, pa prese, jèn gason, jèn fi. Tande sa m ap di nou an. Pa vann dinite nou bay patwon, pa vann dinite nou bay fanm. Suiv la voie de Dieu. E sa Bondye pwomèt nou an, l ap reyalize sa kanmenm. Se pa pou granmèsi Senyè a pèmèt ke nou vin la aswè a. E m kwè mwen menm, mwen kwè avan sware a tèmine, se pou gen yon jèn ki kanpe, li di, m rekonèt Bondye gen yon plan avè m, m ap swiv Bondye, menm si sa bon, menm si sa pa bon, m ap rete la. E pi devan m ap eksplike w, wi, dezavantaj ki genyen lè w pa rete la. Mwen la. E 11 an, 12 an, m pral legliz. Manman m mennen m legliz, m pral legliz. E li vin rive yon moman, m fè pati comité de la jeunesse, m fè pati manm koral, m se sekretè koral El Shaddai. Petèt ki konn vin chante la, nou konnen l. Epi n ap avanse, n ap travay pou Bondye. E men gen yon moman ki vin rive, nou vin febli akoz yon jèn fi. E sa m ap di nou la, jèn gason, prete zòrèy nou pou n tande, e jèn fi, e bat pou nou pa kite Satan ledyab itilize nou. M ap repete sa m sot di a ankò, jèn gason, ouvri zòrèy nou, jèn fi, pa kite dyab itilize nou. Paske dyab la sèvi ak jèn gason, jèn fi anndan legliz pou yo detounen moun nan wout yo. Men m ta renmen moun ki la aswè a pou yo kanpe pou yo di, Moi, je servirai l'Éternel. Èske gon jèn ki ka di sa? Menm si sa bon, menm si sa pa bon, se pou m sèvi Bondye. Sa m ap chèche a, se lakay Bondye li ye. Sa m ap chèche a, se nan Bondye m ap jwenn li. M renmen a yon jèn fi, ane 2008, 2009, e jèn fi an te pi gran pase m, li te yon enfimyè, mwen m te apèn nan lekòl segondè, e li te genyen 25 an e m te gen 18 an. Jèn fi an te gentan konnen e vi e m ap chèche yon mo ki apwopriye. Li te gen konesans pase m. Ann kite sa la. Jèn fi an te gen konesans pase m, mwen m te yon timoun. Paske legliz manman m ak papa m te leve m, gen kèk bagay m pa t konnen. Donk, vin gen moman ki rive, jèn fi an di li pa ka mennaj mwen, epi pou m ap rive sou li, pou e anbrase sèlman m ap anbrase l, pastè. Li di fòk mwen aksepte pou m ba l yon ti cariño tou. M ap di nou yon bagay aswè a. Gen anpil fwa nou kondane pastè yo, evanjelis yo, predikatè yo, paske yo di nou, nou pa ka kretyen, nou renmen, epi e n ap bavote. Èske nou tande sa m ap di a? Si pastè a di nou la a, se pou nou pran yon distans, se pa paske l pa renmen nou, okontrè, se paske l renmen nou twòp. Se pa nan bo a peche a ye, se sa k ap vin aprè l la. Èske nou la, jèn fi, jèn gason? Pa gen yon jèn k ap bo yon jèn fi pou l met de men l dèyè do l. An nou konprann sa m ap di a. Tout jèn k ap bo, li gen yon men. Epi men an kòmanse la. Epi men an ap desann. Epi bouch li, ou konnen. Epi men an ap desann. Gon kote men an rive, li jwenn yon ti mòn, li fè sa. Ok, m fini la. Wè, pastè a kouri dèyè m. An nou di alelouya! Sa m ap di nou la, se pou m ede nou. E pa voye m ap voye nou fè sa, m ap ede nou kouri pou peche. Gen de vèsè nan Bib lan ki paralèl. Ok? Gen moun ki di yo kontradi lòt, men se pa vre. Gen yon vèsè ki di, reziste o dyab. Kote jèn yo la? Kisa l ap fè? L ap kouri pou nou. Men gen yon lòt ki di, kouri pou peche a. Èske nou la, jèn gason, jèn fi? Gen yon moman nan lavi a ki rive, ou dwe reziste. Men gen yon moman ki rive, se pou w retire pye w. Si w ka kite soulye w atè, kite yo, kouri. Poukisa? Paske chè a, se lachè l vle li menm. Lachè pa bezwen lespri. Se lespri ki dèyè lespri. Lachè se lachè l ap chèche. Men m gon bon nouvèl pou nou aswè a, Lespri de Dieu est là. Il est bel et bien disposé pou l di nou, mes chers, m konn feblès nou, e nan feblès nou, mwen la pou m ba nou sipò. Epi, m kite jèn fi a pote m ale. M kòmanse nan ti bo, e lè m fin ti bo, nou konnen, tout rès yo ale. Lè m ale pou m al kite jèn fi an, paske l pa t respekte m, on lè li gade m devan yon grand sè m konsa, li di yon bagay, yon gwo mo. Epi m di l se dènye mo w ap di m, m bay vag. E l kòmanse kriye. L al dòmi lakay mwen. Manman m te vivan toujou. M ap pale nou afè ane 2011. Donk, l al lakay mwen, li dòmi lakay la, mwen m dòmi legliz la. Li fè 3 jou ap dòmi lakay la san manje, pastè. L ap kriye. Rizèz ke vous êtes. An nou di mèsi, Senyè. Gon yon seri de moun nou wè anndan legliz yo pa kretyen vre. Ah! M ap di sa ankò. Yon seri de jèn gason nou wè legliz la la e sou blòf yo ye. E pa jèn gason yo sèlman non. Gon seri de jèn fi nou wè la, se blofèz yo ye tou. Yo vin pou yo detounen sèvitè Bondye nan wout la. Men o non de Jezi, m deklare sou lavi w aswè a se pou w chanje. Se pou tout moun ki te vin la pou vin chèche yon bagay ki pa t Bondye, pou sòti ak Bondye. Mande Bondye pou l ba w des yeux spirituels. Li lè li tan. Nou pa aksepte okenn espri ki pa sòti nan Bondye anndan legliz la. Nou pran otorite, kèlkeswa kote l te sòti, nou pimen l deyò. O non de Jezi. Epi, mes bien-aimés, lè m kite demwazèl la, li rele m nan komite. E lè m rive nan komite a, m gentan epanye deja, m gentan pi mal pase l. Kounye a la m ap nye bagay la, m di e pa vre. Li di wi, frè Edi nou wè la a, ki anndan legliz la, k ap dirije legliz la, misye yon chalatan li ye, li kouche m lè l vle. M ap di nou yon bagay, dyab la gen pou l avili nou wi. An. Ey, nou pa ka pase Bondye nan betiz non. Si ta gen youn nan nou la a, aswè a, se sware pa nou an li ye. Epi, lè demwazèl la di sa, m di e pa vre. M di ban m prèv la. Li di ban m gon dra lakay la. Lè rale vini, rale vini, rale vini, epi gen yonn nan mesye komite yo ki se yon bòfrè m, e pastè Jean Louis Etienne, si w ap gade m, Bondye beni w, misye Brezil aktyèlman la, li di, e frè Eddy, ou konnen m ka al nan otèl la, si m mande pou yo tcheke kamera a, misye ap ban m presyon, li di, si m al nan otèl la, m mande pou yo tcheke kamera a, ou konnen m ap wè w? M di w mèt ale. Epi gen yon moman, misye antre nan konsyans mwen, li di, a sèvitè, jan w te konn ap kriye nan pye Bondye, ou te konn al nan misyon avè m ann Ayiti, kòman sa se fè? Paske gen yon bagay Bondye mete nan lòm, li rele sa lakonsyans. Jou w ta wè w pèdi konsyans ou, ou te mèt tou mouri. Se sa Bondye ba nou. E premyèman, Bondye ba nou sa yo rele libre albedrío. Sa vle di li kite nou pou nou fè sa nou vle, men aprè li ba nou lakonsyans. Pou nou ka wè sa m fè a, li pa bon. Si w ta wè w yon kretyen, lè w ap priye, ou pa sonje mande Bondye padon, ou gen yon pwoblèm lakay ou, paske nou tout nou fè sa ki mal. Se poutèt sa, kretyen an dwe gen yon jou pou l pran, pou lè l met ajenou, pou l sispann mande Bondye, pou l di, Senyè, me voici, netwaye m, Seyè, m rekonèt m fè sa ki mal devan zye w. Petèt, Senyè, m te ka di yon moun mal, m pa t vle fè sa. Petèt m te bay yon manti san m pa t rann kont. Tanpri, Senyè, padone m. Pran Sòm 51 pou ou, oubyen ou te kapab pran 1 Jean premye, le verset 9, ki di, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Se pou kanpe, pou di, Senyè, mwen rekonèt ke m pa bon devan w, lave m. E vrèman vre, lè pastè Jean Louis fin antre nan konsyans mwen, m di wi, m te fè sa vre. Epi pastè a di, ebyen pa gen lòt bagay non sèvitè, fòk ou marye a fi a. Ah, mezanmi, m pap ba nou manti. E m te respekte nèg yo, m di m gen sedoula m nan pòch mwen, pa gen moun k ap fè m marye. An nou di mèsi Senyè. Epi lè m di sa, yo rele tout fanmi m nan reyinyon. Epi lè tout moun yo vini, yo kòmanse pou yo pale, eksplike. M di non, m pap marye. M di m rekonèt sa m te fè a pa bon, nou mèt pini m, men m pap marye. Ah, sa m ap di a la, gen anpil moun ki pap dakò avè l. Men maryaj la se yon desizyon li ye. Pa gen moun ki ka oblije moun pran angajman pou l marye a yon fi ou yon gason. Kèlkeswa sa ou te fè a, se yo de a ki dwe chita pou yo konnen si l bon pou yo marye. Si nou fè peche, separe nou, voye youn egzile, voye youn lòt bò, pou yo pa peche ankò, men pa gen obligasyon, e bagay sa fò n retire l. Nou pa nan syèk pase ankò. Eskize m wi pastè, m pa konn mantalite pa w, men mwen menm sa se sa m kwè mwen menm, paske maryaj la se yon angajman li ye. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Fòk mwen deside pou m atache a fanm mwen. Se pa moun k ap di m se a entèl pou m marye. Alò, si nou pa vle pou yo kenbe nou, yo marye nou mal, se pou nou fè respè nou. Paske gen yon pitit fi ou kouche, w ap marye vre. Ayayay. Èske nou la, jèn gason, jèn fi? Sa m ap di nou la a se vre wi. M prale rapidman. Epi sa nou wè a, yo sanksyone m legliz la, epi sanksyon yo ban mwen an, m tou chite tou, pastè. Poukisa? M ap tou ba nou yon konsèy, dyak, mesye marye, komite, lè nou gen yon jèn la, nou kenbe l nan yon bagay ki pa bon, nou gen dwa pou nou mete l an disiplin, men nou pa dwe abandone l. Nou gen dwa, si nou vle, nou mèt menm mete l chita nan ban dèyè a, si nou vle, men nou pa dwe abandone l. Se pou nou priye avè l chak jou. Se pou nou fè l konnen li fè yon erè, men Bondye renmen l. Bondye rayi sa l fè a, men Bondye renmen l e Bondye gen de bwa l louvri, l ap tann li. Se li menm ki di, Venez à moi. Ah, Bondye pa di moun ki sen, venez à moi. Li di moun ki chaje, moun ki pechadò, moun ki vòlò, fanm ki te gen de twa mari, venez à moi. Se sa k fè lè yo te pran pou yo te lapide fanm samaritèn nan, Jezi di, non, se pou moun ki pa gen peche a tire premye kout wòch la. Poukisa? Paske yo tout yo peche. Men, gen yon bagay, m te di sa deja, il s'agit de confession. Èske nou la aswè a? Se pou nou desann nan pye Bondye, pou nou rekonèt ke nou pa bon devan l. E tout moun ki desann yo devan Bondye, Bondye gen pou l leve yo byen wo. E si w pa kwè m, mande David. Lè David fin peche kont Batcheba, ebyen David desann li lakay Bondye, e Bondye restore David, men Bondye fè l peye sa l te fè a. M ap di nou yon bagay, gen yon peche w fè, w ap jwenn le padon, men l ap genyen avèk li tou yon chatiman oubyen yon kout frèt, paske gen yon peche ou fè, ou mande Bondye padon pou li twòp. Ah, nou gen dwa pa dakò ak sa m di a. Bondye pa yon betiz, Bondye pa yon jwèt. Nou pa ka vle pou nou pase Bondye nan jwèt ni nan betiz. Se pou nou di, Senyè, mwen fèb, ban m fòs.